Fòs aksyon, mesye. Yo! Yo leve. Gade, gade. Yo poze w la. Monchè, gade kòman nèg lou. E pa ta menm zam misye gen nan senti l, mesye. Yo! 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 Pa konèt mwen, wi. Mwen menm tou pou la premye fwa m wè w. Yo, sa k pase w menm? Monchè, pandan m ap mache, menn. Leve, leve, leve. M santi m pran kout wòch. Men, malerezman, m pa gentan vire menm. Kèt mesye. M bay tout kòb sa. Li mal fè kay la. Kèt. E pa konsa m te vle pou l fè kay la non. Li mal fè kay la. Oh. Ah. Ha ha. Eh, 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 kanpe. Ban m kòb pou m okipe timoun yo. E ou menm ki te ansent mwen an. M ba l ou. Se pa fòt ou non, tèt ou pa dwat. Men ou inosan. M al Guantanamo ansanm avè w. Ou ale ou kite m sou lanmè avèk timoun yo. An. L'homme fragile. An, Guantanamo m prale la, ou pa prale? Hey, atansyon. Men direktè a rele w nan biwo. Direktè a rele w nan biwo. Ale, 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 ale. Sèl sa m ka di w, gon Bondye. Gon Bondye? Kot Bondye a? Whatever moun ki ta mete w nan kondisyon sa. Ou menm, ou menm. Men yo rele m la, blan yo vini, yo rele m. Ou rive Guantanamo. M pa pou pèdi tan avè w paske tèt ou pa dwat. Men polisye a ap rele w. Gon Bondye. Polisye a ap rele w, ou lage timoun yo. Kèt mesye. Bagay sa m ta fè la. Kouzin mwen fou. M pap ba w manti, sa e tèt mwen cho. Gen 5000 pèsòn nan lari, m gintan lwe zam. E fò m. Kouzin m, kòman w ye la? Kòman w ye la kouz mwen? M la wi. Anfòm? Wi. Tèt chaje wi la. Kòman sa ye pou ou menm? Kouzin m, ou pran nouvèl yo? Bon, m gen nouvèl m aprann wi. Paske yo jis di m kouzin mwen an fou e m te rankontre l tou. Men si w pran nouvèl yo menm kounya la, kisa w deside fè? Bon, sa m deside fè, e malfektè sa yo, bon, paske m gentan lwe zam deja, nèg sa yo tire m ta tire yo. Pa gen, pa gen. Ou lwe zam deja, men kounya la, men se pa sa ki nan moman la. Paske li menm li deja fou, li nan lari, depi avan yè, m pa byen ditou. Sa pa pote m byen ditou paske kounya se nan lari m ye, nou pa konn sa k ap fèt. La se pa afè tire, fò m pran yon lòt desizyon. Bon, e pa paske m pa t ka pran yon lòt desizyon, men m p ap ba w manti. Si tankou egzanp mwen soti, tankou mwen fè tèt kouzin mwen an dwat, ou pa konnen nèg yo ka refè l fou ankò, fò m elimine nèg sa yo paske kòb mwen deyò. Men li deja nan lari, n ap ann degaje nou pou n fè sa nou kapab, epi aprè sa n ap jere lòt ka yon lòt fason, n ap jere ka yon lòt fason. Men aprè fò n retire l nan lari a li menm. Mwen m di w wè, m rankontre kouzin mwen an men kole m pa ka kole sou li. Ou konprann? E elimine nèg sa yo aprè sa m fin ansanm avè l. M pa gen okenn, okenn. Non. M dakò w ap elimine yo, men fò n regle afè sè a avan. An fò n regle afè pa l la pou n retire l nan lari an li menm. Ebyen, pa gen pwoblèm bon. Gen kèk bagay ke n ap panse a li menm m panse fò nou mete pye nou deyò pou nou wè kòman sa ap ye paske m pa ka kite kouzin mwen nan sitiyasyon ke l ye la. Ok? Ah, sa pa fè m byen ditou. Fò n degaje nou, nou met ansanm pou n regle sa. Bon. M konnen yon sèl moun pa ka regle sa, men si nou met ansanm, n ap regle sa kanmenm. Ann degaje nou. M p ap ba w manti non, m pa ka rete chita konsa paske jan sa ye an, fò m mete pye m nan lari kanmenm. Enben ok. Bon, nenpòt lè m kontre avèk malfektè sa yo, m ap elimine yo. Enben ok. Dakò? Ya. W ap di gon Bondye. Wè depi w kraze kay la w ap jwenn avè l. Kay la. Kay enjenyè a fin fè a depi w kraze. An e w kraze. kraze kay la? Haan! M ap rele anmwe pou ou. Pa vin, pa vini! Pa antre nan kay sa. Pa vini. Kay sa e polisye yo wi. Kot machin nan? Kot kamyon? Liberasyon sou lavi w antanke yon jèn fi. Liberasyon. M konnen Bondye gran. Sa yo fè w la pap ret konsa. Kot Toto? Kot. Al, ou mèt ale. Y ap lage w Guantanamo. Enjenyè, gade. E pa menm kay sa m te mande menm. E pa menm kay sa m te mande. Wè li vin la. Fò m ale, ale, ale. Wè, m pral nan biwo a wi. Ay, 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 ay. M pral nan biwo a. Ah! Ou pa sou lè w frape m. Kòman ou fè? Bonswa sista. Kòman bonswa sista? Ou pa sou, ou pa sou tou frape m? Bonswa sista. Mwen si se pa pou sè la. Ou klè de sa? Si m klè de sa. Men kisa? Se ou frape m, menm salye ou pa menm reponn. E ta sanble ou ta pou salye m pase ou fè an kont avè m. Wè si se pa, wè, wè, wè li. Ou tèlman frape m gade jan w sal mwen. Gad jan w sal mwen. Paske se pa t pou Carla, m ta pran de twa souflèt. De twa souflèt. Djab m konn vwa w. Djab ou konn vwa m? Vrèman ou konn vwa m? M konnen l. Wè sis, wè. E pa pase. Ban m di w bagay byen. Wè jou ta pase w ta frape m ankò. Fè sa w vle. Wè jou ta pase w ta frape m ankò, gade m ap sabote w avèk kalòt. Wè. Poze san w. M fè sa w vle. Men plan sa, li p ap pase. Poze san w tande, poze san w. Poze san w. Mwen te vle nou sèvant. Wè, poze san w. M pa nan diskisyon. Gad figi manmzèl. Mwen te vle nou sèvant. Gad figi, gade, gade lè li, gade eta manmzèl. Gade eta l. Au nom de maître, de maître Ogou, de maître Ban, de papa Ginen, de maître Ginen, et de cette génération, de non mèt Kafou, manman Kafou, wa Kafou, de yon ti malfektè, Abib ki te vin fè yon derespektan. Anndan lakay nou pa ba respè. E m konnen nou menm nou pa chita fè sa pou kont nou. Se ou menm ki mete nou chita la. Y a rezon papa. M rele w pa ba w respè. E m konnen ou pa konn mache. Kote nou pa konn prese. E jounen an ke mwen te rele w m konnen ou pa fè mank. E m rele w pou al akeri m sa konsa pou mwen. E jounen mache. Ou pa ban m sa m bezwen an, m ap kite, m ap kite travay sa. M ap travay avèk tèt mwen, m p ap travay avè w ankò. Gigit apè ki loraj ki mennen isit o, isit la o. Nan Ginen, Gigit apè ki loraj ki mennen isit o. Layi nan Ginen, larèd o. Papa. Sa gen la radyo? Ay. Travay nan radyo. Ou konn, nou pa kite radyo a vit konsa. Sèvis. Enben, li dwe mete w fon sèvis, ou konnen. Nou pa ka kite vit konsa. Sa w konnen pase la? Mesye. Wè manzè pa pran nan plan sa. Tout sa m fè menn pou m divize yo pa kapab. Ha. Antoulèka ban m ale, m ap jere sa yon lòt fason. Kyèt met ala. Eh eh. Sa gen la? Te kwè se sè w la? Te kwè se sè w la ou menm se sè w la Kelly ki vin la li tèlman ban m li tèlman ban m kou li pouse m. Talè e pa sè legliz la? Wi. Oh! Talè ou mèt. Li tèlman bat mwen li pouse m. Ann ale, ann ale nou pral kote l, nou pral kote l pou m konn. M pa prale mwen menm m pa prale mwen. Non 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 nou ka ale pou m konn. Ou prale pou kont ou. Non non m pa kwè. Kòm talè men kijan nan kisa w te ye avè l nan kisa w te ye avè l. Se li k sèl mwen konsa se m pa gen se pa li nan pase li pran m li pouse m li ban m kout wòch si m pa met ajenou atè a m mande l padon l pa. Non fò n al regle avè l ann ale fò n al regle avè l wi fò n al regle avè l ann ale non ann ale ann ale ann ale ann al regle avè l. Kèt mesye. Si Tout, m pa ka pran kout wòch la. Jan m wè bagay sa ye la, chyen pa ka pa mouri la menm non. Se so, chyen pran m avanzè l maltrete m nèt. A, m santi m kontan, franchman m kontan, m kontan, m kontan. Pase jan m ba misye kout wòch sa la, chyen pa viv ankò. Nan jwèt la la tou, m ap tann. Si misye pa mouri, fò m peye tire misye. Pase jan bagay la ye la, misye merite m lanmò. Depi w wè nèg la rale zam, li ba w 3 kout kòs zam, bagay la pa jwèt. E fò m met granmoun sou mwen tou, paske bagay la, jan m wè bagay sa ye la, fò m met granmoun sou mwen, si misye pa ta mouri, li pa pran m. Ban m jete m pa mal. Mwen la, pandan m sot nan sèvis la epi m sou wout la, m rankontre ansanm avè zanmi sè m nan. Pandan m rankontre avè l, ti tan pase frape m, pow! Men franchman, m di w, m te ka menm tonbe. Kisa w te gen ansanm avè l? M pa gen anyen avè l. M jis sou wout la epi m ap pase, epi li pase frape m, pow! Epi mwen menm, m pa di l anyen. Epi l ap pale avè m di, met men nan kòlèt mwen, li souke m, sesi sela. Men m jis rete m trankil. Paske yo di w nan lavi, lè w se pitit Bondye fòk ou soufri. E m vle dyab a fè tout sa l fè pou l retire m nan levanjil, men pou l fè m kite wout mwen an, e la m ap toujou rete. Epi okenn move pawòl tou p ap ka sot nan bouch mwen. Men ou kwè pa li te gen sa pou kanmenm. E si se si yo ka voye l vin frape w tou. Bon, sè Nayou, m pa ka di se voye yo voye l vin frape m. Ou konnen dyab la toujou ap fè plan sou fanmi nan. Men Bondye toujou avè nou. M konnen plan sa dyab fè a li p ap pase. Men nan fò nou toujou ret nan lapriyè. Paske pou Bondye kapab kontinye ede nou. Ok, m konprann, men kanmenm n ap toujou lapriyè. Paske m pa kwè l te ka jis konsa li te vin frape w san ke ou pa gen ansanm avè l. Sè Nayou, ann deplase nou cheri, nou pa ale. Ann ale, ann ale. Bagay k ap pase. Sa k ap pase? Monchè, chak jou m nan katye a la, yon ti dyed, chak ki wè m bagay, m pa konn se paske wè m kase a, chak ban m pwoblèm. Ki kòman w ka ede m ak sa? Nou menm wi, nou menm ou konnen, bon konnen, mwen menm pou tèt pa m, mwen bòkò konnen mwen dirèkteman m ka pa t ka ede w avè sa, men ou konnen nou gon logo ki dèyè nou, ki devan fas nou. Enben nenpòt jan, si w ka ede m ak ti dyed la, paske chak m pase sou katye a, m pa konn se pèsi wè m on jan, ou konprann, li vle ban m bri, li vle ban m tèt menm. Nou menm nou gen, y a bezwen gwo bèf. Depi nou entèpele, ni nan dòmi, ni nan je klè, y ap ban nou sa nou bezwen nenpòt jan. Bon, bon konnen, bon konnen nou travay deja. Bon, ok papa, degaje w. Sa pa ka ba w pwoblèm. Ban m solisyon ak ti dyed sa. M pral wè w pete de grenn. Bon, e pa jwe gen. Ou fini. Ou di mouche a met zam, li rale zam an ou. Pa ben kras. Depi wè. Zam sa pa janm ret nan pòch menm. N ap pete de je misye. N ap fè avèk de je. Ou pa gen pwoblèm papa. M pral ba w yon medikaman la, pete je mouche blan. Anben ok papa. Sa w wè la, ou konn prensip a yo deja. Ou anndan pa di w travay. Veye w aki. Mwen ka, m ka benyen avè l. Mwen konprann. Mwen manje m ka manje. Ay ba mouche sèvis. Ou te deranje nan tèt. Ou fini. Sa e frekan li ye, fò m al jwenn avè l, ann ale. M pa prale. Li te mèt ann ale. M pa prale. Sa se frekan li ye. Ok, men yo, men yo, men yo, men yo, men yo. Ey, rale kò w la, mwen cho kò w. Ey! Oh sista, kisa w fè m la? Pale. Kijan w fè a sa do pou w al ranse ansanm avè Francesca, pou w al bay Francesca kou? Kijan w fè fè sa? Se ti sè m ou ye. Tande, ey, ey, m ap pale, m pa mete nan afè m. Tande, non, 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 se ti sè m ou ye. Lè m te zanmi ansanm avèk Francesca, w pa konnen, w pa sipoze ap leve men w sou li. Piga w janm fè m bagay konsa. Kijan w fè, tande, poukisa w fè m sa la? Tande, ou menm, m pa di w se konn afè m. M pa di w se konn afè m. Cheri, m pa gen pouvwa pou m leve men sou ou. Ki pouvwa? Non, non, poukisa w oblije fè sa? Ou gentan fè l deja w ap di m ou pa gen pouvwa pou fè l. Tande, pa aji konsa, wap konnen kòman sa te ye. Se pou mande avan ou aji. Ou pa t la lè sa te fèt la. Èske w te la? M pa t la. Ok, ok. Ou poko di m anyen non, ou poko di m anyen. Ou poko di m anyen. M pa gen anyen m ka di w. Men m konnen m gon sèl Dye k ap, m gen yon moun ki k ap plede pou mwen se Bondye. Pase avoka m nan, m konnen depi se li k kanpe l ap plede pou mwen. Tout o non Bondye, Bondye, Bondye. Si Bondye pa te bon konsa, m panse w t ap plis ke jan w ye a wi. Papa, nou fè move kout kat wi. Sa k pase? E se malfektè pase nou monchè. Nou tann poud la pou non an. Frèt kote y ap pase a. Sa tante wi. Lè nou gade, nou rive poud la. Telefòn nan sonnen klilililili. Nou tounen. Yo malfektè pase nou. Wè, si w pa mete w ake mouche. Bagay la ka di pou ou, mwen pale w. M konnen e gwo wòch ou ye. E kote lòt konpayèl ou? Monchè, miche ale dèyè yon poud. Jous ki kote? Menm mwen pa di kote a. Men, miche ale dèyè poud la, e m byen si nan 5 a la, miche vin ak poud la. E poud sa, ou konn ti nou an nou te tchwe a, nou bezwen leve l. Fò nou entèpele yon dyab, se poud la pou nou gen. Paske te di, fò nou ba w zonbi a. Ban m zonbi a. N ap al chache zonbi a pou ou. Bon, bon, ben zonbi pou travay anndan bagay a, monchè. E sa menm. Bon, dat m ap, lè w ap ben zonbi pou travay avè yo. Monchè, men grete non. Pa bezwen pè, n ap voye mouche, n ap konbat avè yo. Se ou konnen sa w pral fè a. Pa bezwen pè. Poutèt, jan mouche kanpe a, si w pa mete w. Mwen gwo wòch wi. Nou tann poud la, jan nou tann poud la. Wè, ap sa. Pa janm fè m bagay konsa ankò tande frekan. Ann ale. Se bon, pa kraze, pa kraze konsa. Konnen m sezi anpil. Bondye, m se pitit ou. M ap sèvi w an espri e an verite. M konnen plan sa dyab fè a, m konnen m pa pran ladan. E se ou m ap sèvi. E fò w fè dyab la bese tèt devan pitit ou yo. Ou di nan pawòl ou, pa gen yon moun k ap sèvi w pou sòti wont. Sè Nayou ann ale. N ap tann non an. Kouman mouche fè pran nan poud la a? Keny, keny, misye rive la, poud la la. Telefòn nan sonnen kli, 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 kli. M tande bon apèl. Non, non, pase m non, nèg. Pati m ap kraze, m ap pran preparasyon pou m depi pa pran, m ap fout kraze bagay a. Mwen, m ap kraze bagay a, wi. Se gwo wòch. Mwen ou pa pran nou. Mwen poze, m ap kraze bagay a. Sèlman n ap tann yo pran sa misye depi vini. N ap, n ap, n ap. Bon, depi lè w te fin pase m la, m santi m lou kon pwa 50 wi. M lou kon pwa 50. Ou pa di a mwen konnen. Mwen, se ou konn. Kote w voye nou, nou la. Pa pè, pa pè. Sa pou fè ankò, prepare w, tande. Prepare w, nenpòt lè w voye nou, an moun ta mouche, nou la. Epi, zonbi m. N ap pran zonbi a. Ki men Dye ve bon. M gen bagay ki kanlè fòse twòp, fòse twòp, men de moun pou travay, fè manje ba lòt moun yo. Lè w pa panse n ap fè sa ki bon. M bezwen towo pou chache bwa. Bon ki bon, antouka. Gaye, gaye, gaye. Se pa misye sa. Jodi a m ap tou pran l pa yon fwa. Misye te pote m twòp. M ap tou pran l la jodi a. Li pa janm tripote m ankò.